moun k ap viv Etazini anba liy de povrete a, oubyen moun k ap viv Etazini k ap travay, men ki pa fè anpil lajan, gouvèneman ameriken an ba yo kote pou yo rete, oubyen li ka ba yo on kòb pou y al lwe nenpòt ki kay ke yo vle. Nan videyo sa, mwen pral eksplike w kijan Leta ameriken entèveni pou li ka ede moun ki p ap travay oubyen moun ki pa fè ase lajan. Gouvèneman ameriken an lanse on politik piblik ki rele Asistans Federal Dafèmaj. Se on koleksyon de pwogram sosyal ki pèmèt avèk moun k ap travay ki pa fè anpil lajan pou yo ka jwenn on kote pou yo rete. Swa ke Leta ameriken ba yo on kote pou yo rete, oubyen yo ka lwe kay ke yo vle, epi Leta ameriken ba yo on ti mòso kòb pou ede yo peye lwaye sa a. Youn nan kondisyon pou ka kalifye pou pwogram sosyal sa yo, fòk ou ap viv anba liy de povrete a. Depandaman de ki eta ke w ap viv, liy de povrete a li ka chanje. Men an jeneral, si ke ou fè mwens ke 80 pousan de konbyen kòb Leta mete kòm povrete, oubyen ou fè mwens ke 20 000 dola pa ane, w ap viv anba liy de povrete a, kidonk ou pòv. Lè ke Leta ameriken ba ou on kay pou ou rete, oubyen li pèmèt ke ou menm ou ka lwe kay ke ou vle, pou ka rete kote ke ou vle, genyen on minimòm de 30 pousan de revni ou ki dwe ale pou ka peye kay ke Leta ede w jwenn nan. Asistans federal o lwaye a konpoze de kat pwogram sosyal diferan, Public Housing, Low Income Housing Tax Credit, Housing Choice Vouchers, epi dènye a se Section 8. Public Housing, byen senp, kay piblik. Leta ameriken bati on pakèt kay nan on zòn byen espesifik e li envite moun vin aplike. Si ke ou kalifye pou ka genyen public housing, Leta ap ba ou on kay pou rete. Valè kòb ke ou pral peye a depann de konbyen kòb ke ou fè. Mwens kòb ke ou fè, se mwens ke ou peye, men fòk li 30 pousan de revni ke ou fè a. Nan on menm public housing, ka genyen de vwazen ki rete kòt a kòt, youn ka peye 50 dola pa mwa, tandiske lòt la li ka peye 100, 200 pa mwa. Li depann de konbyen kòb ke ou fè. Mwens ke ou fè, mwens ke ou peye, plis ke ou fè, plis ke ou peye. Lè ou rete nan public housing, ou yn fwa ke ou menm ou demenaje ou vle kite housing nan, avan ke ou deplase, si ke ou toujou ap viv anba liy de povrete a, mande gouvènman ki kote, ki lòt zòn ki genyen public housing. Paske yn fwa ke ou kite, si ke ou bezwen pou Leta kontinye ap ede w, fòk ou ale nan on lòt housing oubyen fòk ou mande pou Leta pou li ka ba ou on voucher pou ka peye. Low Income Housing Tax Credit. Leta ameriken idantifye on seri de konpayi k ap bati kay oubyen apatman, li di yo ou pa bezwen peye taks oubyen m ap ba ou on ti kòb pou ka reyabilite, pou ka fè plis apatman oubyen fè yo pi rapid, mwayennan ke ou pèmèt ke Ameriken oubyen moun k ap viv Etazini ka viv anba liy de povrete a, yo menm pou yo ka vin viv anndan apatman oubyen kay sa yo. Kondisyon yo varye de eta a eta, men kondisyon jeneral la, pou ka viv nan on low income housing, fòk ke nan menm vil sa pa genyen public housing ki disponib pou ou, e dezyèmman, fòk ou ap fè mwens ke 30 000 dola pa ane. Valè kòb ke ou pral peye nan low income housing nan pral depann de konbyen kòb ke w ap fè. Si ke w ap fè 20 000 dola, w ap peye mwens kòb pa mwa ke yon moun ka fè 30 000 dola pa ane nan menm housing sa a. Housing Choice Vouchers. ou pa vle rete nan public housing, ou pa vle rete nan low income family, w ale deyò a, ou chache on kay pou lwe, lè ke ou fin lwe l, w ap kontakte Leta ameriken pou di li, men on kay ke ou lwe, kòb la anpil ou pa ka peye l, ou pral aplike pou asistans federal dafèmaj. Si ke ou kalifye pou pwogram nan, Leta ameriken ap ba ou on voucher ke ou ka itilize kote ke ou vle. Sa vle di ke menm si ke ou te aplike pou kay sa a, yo ba ou on voucher pou li, 2, 3 mwa apre oubyen 2 zan apre ou deside pou ale nan on lòt kay, nan menm vil la, oubyen nan yon vil diferan, oubyen nan yon lòt eta, ou ka toujou aplike voucher sa a kont valè kòb ke ou pral peye pou lwaye a. Katriyèm pwogram sosyal ki fè pati de asistans federal dafèmaj la, se Section 8 Choice Voucher Program. Li diferan de Housing Choice Voucher nan sans ke nan Housing Choice Vouchers, valè kòb ke ou pral peye pou kay la pa gen ankenn rapò avèk 30 pousan de revni w ke ou ta sipoze peye, ke ou peye lè ke ou genyen yon Section 8 Choice Voucher Program. Genyen de tip prensipal de Section 8 Housing. Premye a se Tenant Based. Gen yon pakèt kay ke Leta li menm li afilye ansanm avèk yo, li mande yo gon seri de enstriksyon, yon seri de estanda ke yo menm yo dwe swiv. Lè ke ou menm w ale yon kote oubyen w ale nan rent.com, nan nenpòt kote pou w ka lwe yon kay oubyen yon apatman, genyen yon fraz ou dwe swiv ki vle di èske li Public Housing Friendly oubyen PHA, men a kondisyon ke premye 30 pousan an de revni w fòk ou menm pou ka peye l, ki diferan avèk yon Housing Choice Vouchers paske li pa teni kont de 30 pousan sa. Dezyèm kategori Section 8 Housing se Project Based. Leta ameriken kontakte yon pakèt apatman, li di yo, m ap ba ou 50 voucher pou ane sa, sètadi ke ou ka pèmèt 50 moun ki anba liy de povrete a pou yo menm pou yo ka rete ladan l. Leta ap fè w konnen kiyès apatman nan zòn bò lakay ou, swa ki swiv estanda de PHA, Public Housing Assistance, oubyen kiyès apatman nan zòn bò lakay ou ke genyen voucher. Lè ke w ale, ou aplike. 30 pousan sa a, ou menm w ap peye l nan pòch ou, epi rès kòb la, Leta ap peye l pou ou. An nou pran yon egzanp pou w ka mye konprann. W al lwe yon kay ki PHA friendly oubyen ki respekte pwosedi avèk estanda ke PHA mete yo. Kay la koute 2000 dola pa mwa. Si 30 pousan pa w la se 800 dola ke li ye, w ap peye 30 pousan sa a, epi Leta ameriken ap peye lòt 1200 dola pou ou chak mwa. Sa se Section 8 Housing ki se tenant based. Dezyèm nan, dezyèm egzanp ke n ap pran, toujou menm kay sa koute 2000 dola, men lè ke w ale, Leta ameriken gentan bay antrepriz la, gentan bay apatman sa, gentan bay konplèks sa yon voucher, w ap ou menm w ap nèke peye 30 pousan pa w la. Sa se project based, se pwojè ke Leta li mete, se sa ke anpil fwa yo di ke tèl moun rete nan pwojè, se yon lin dapatman ki sanble ke Leta di ou menm ou ka al abite ladan l, mwayennan ke ou ka peye 30 pousan de revni w. Li diferan de Housing Choice Vouchers. Nan ka sa, kay la toujou koute 2000 dola pa mwa. Si ke voucher ke Leta ba ou a se sèlman 100 dola ke li ye, endepandaman de konbyen kòb ke ou fè, ke 30 pousan nan ka ye, ou oblije ou menm ou peye lòt 1900 dola. Ke w ap viv nan public housing, ke w ap viv nan low income housing, ke w ap viv nan Section 8 housing, tenant based oubyen project based, 30%, fòk ou menm pou ka peye l, 30% de revni w. Tandiske si ke w ap viv nan housing trust vouchers, Leta pa enkyete l, Leta pa teni kont de 30% sa, ou menm w ap fè sa w vle paske ou chwazi kote ke ou vle rete, depi ke ou ka peye l, ti kal kòb Leta ba ou a, se sèl sa li menm ke li responsab. An rezime, Leta ameriken ofri anpil avantaj avèk moun ki ap viv anba lin de povrete a oubyen moun k ap travay ki p ap fè ase lajan. Leta ameriken ofri yo avantaj pou yo ka jwenn on kay pou yo rete e y ap an mezi pou yo peye kay sa a, se pou ka anpeche ke moun sa yo menm yo rete nan lari a. Leta ofri w posiblite pou ka rete kote ke ou vle, mwayennan ke ou menm ou ka peye 30% de revni w. Donk kondisyon an, se on djòb pou genyen, kèlkeswa valè kòb ke w ap touche nan djòb sa a. Lè ke ou bezwen aplike pou housing, swa ke se public housing oubyen low income housing oubyen Section 8, ou menm chache ale nan biwo bò lakay ou, y ap ba ou enfòmasyon. E menm si ke ou vle aplike pou Housing Trust Vouchers, asire w ke ou an mezi pou ka peye valè kòb ke yo pral mande w la, paske Leta ap ba ou on ti kal kòb, fòk li ka an mezi pou li ka adisyone, pou li ka konplemante valè kòb total ke ou pral peye a. Kondisyon yo, yo menm pou tout eta nèt nèt, sof ke yo ka chanje an tèm de konteni paske tout eta pa genyen menm lin de povrete, li varye ankò yon fwa de eta a eta. Pa gen ankenn jèn nan sa, pa ezite, pa wont pou nou aplike pou housing. Sof ke ou menm ou pral deside èske ou vle rete nan public housing. Jeneralman, kay sa yo, yo ansyen, Leta pa twò mentni yo, ankò yon fwa, depandaman de ki eta ke ou ye, men ou ka chwazi tou pou rete nan low income, kote ke Leta li menm li finanse, li pèmèt ke moun sa yo, yo pa peye taks pou ka rete ladan l. Apatman sa yo, yo plizoumwen desan paske, qu'on le veuille ou non, genyen mèt konpayi sa yo, yo menm yo vle kenbe l pwòp pou moun ka toujou vini. Genyen lòt avantaj ke Leta ameriken ofri, men li rete ou menm pou chache yo. Anpil fwa nou pa menm konnen kisa ke yo ye, paske moun pa janm pale de yo. Men raple w, Etazini pa kite w dans le pétrin, li pèmèt ke ou ka genyen yon kote pou rete, e gen 4 pwogram ki fè pati de asistans sa a, se public housing, kote ke Leta fè kay, li di w al rete ladan li, oubyen low income, Leta finanse yon seri de antrepriz pou yo reyabilite oubyen pou yo ka fè kay yo, e raple w ke nan 2 ka sa yo, fòk yo PHA friendly. Sa ou pa bezwen fè rechèch sa ou menm, depi ke se yon low income ke li ye oubyen yon public housing, yo deja PHA friendly. Genyen Housing Voucher Program. Li menm ou chwazi kote ke ou vle rete, mwayennan ke ou ka peye li, Leta ba ou yon voucher. Section 8, li menm, ankò yon fwa, lè ke ou chwazi pou fè Section 8, chache ki kote ke ou vle rete nan neighborhood, nan vwazinaj ke ou vle a, men gade fraz sa a ki pral di PHA friendly oubyen Section 8 voucher accepted. Si ke ou pa konnen, ale nan biwo bò lakay ou, chak vil genyen yon biwo housing, mande yo, y ap di w kote pou yo ale. Nan ka sa a, ou ap toujou genyen 30%, Leta ap peye rès la pou ou, kèlkeswa valè kòb ke li ye a, paske Leta li menm li envesti ladan yo. Katriyèm nan ki se yon project based, ou fèk nan katriyèm nan ki se Section 8, men lòt kategori a ki se yon project based, Leta li menm li genyen yon lis de apatman ke li finanse, chak ane li bay yon nonb de voucher avèk antrepriz sa yo e ou menm w al aplike, w ap peye inikman 30% de revni w. 30% inikman, li ka yon pakèt pou yon fanmi, li ka pa twòp tou pou yon fanmi e ou pral wè gen moun ki peye 20 dola, gen moun ki peye 100 dola. Sa pral depann de ki valè kòb ke ou fè. Kidonk, mwens kòb ke ou fè, se mwens ke w ap peye lwaye oubyen kay ke w ap viv ladann nan. Pa ezite fè rechèch ou. Tout la, yo disponib an liy, chache yo e ankò yon fwa, Leta ap bay avantaj e paske ou gen dwa avèk avantaj sa yo, aplike pou yo pou asire w ke timoun ou yo, yo gen yon kote, lè yo sot lekòl, lè yo sot jwe a zanmi, yon kote pou yo vin distrè yo. Leta bay chans sa yo, bay avantaj sa yo, pran yo. Mèsi, à la prochaine.